Epi, yo koke yo met dan. Pa mande Bondye si l gen koulè vè a. M leve lontan nan lanmò. Ou wè chante yo chante yo di ou te leve m nan labou chan Senyè a, e konsa m ap leve. Depi l gen koulè vè menm m leve nèt. Pase fèt la atè, m poko wè zetrèn. Ouh, les paroles sont beaucoup. Moun ki nan baryè, m anba kay ki nan baryè yo. Dyak la di depi dizè baryè fèmen. E pa sa dyak la di? Atò pou nou anndan baryè yo, dyak la pase yon lòd dizè baryè fèmen, yon moun frape l kòp kòp nou ouvè pou li ba l antre. La gen kamera wi. Lè tanbourinè ap antre a pa akèy ki ouvè ba l antre? Dizè 35. Kesyon m poze w la, m mande w lè l ap antre a dizè 35 lan se pa nou ki te ouvè pou li. A onzè a, lè l ap, lè basis la ap antre a, e pa Wisler m wè k sot anlè a vin ouvè pou li, pou l antre? Legliz la pa gen kamera ladan l? Kounye a n ap di m si sa akèy. M pa te wè mwen menm. Apati de dizè baryè take, e vèy de nwi k ap fèt. Si nèg la se ou pa konn kote l sòti, li pa kab antre la. Se kouri y ap kouri dèyè l. El kote l ye a. Apati de dizè baryè take, pa ouvè baryè pa pou l antre. Paske mwen menm kote m ye a, depi gen pololop m ale wi. Depi m gade nan kamera a, m wè gen pololop la, m ap kite n nan wonn pou kont nou. Èske nou wè koze mesye? Yo di w dizè baryè take, sekirite de, depi sekirite a deplase kite devan baryè a dizè baryè take, nou pa gen pou nouvèl ankò. Pa gen pou nouvèl ankò. E pa mwen ki deyò a. Sa m pèdi deyò nan lè sa a. Bon imajine w, sitwayen m ye dizè m nan lari. Se lougawou ak vòlè k mache nan lè sa a. Lè a endign, se lougawou ak vòlò ki nan lari konsa. E pa di m di e vòlè nou ye non mesye, eskize m wi pou sa m di pou n pa panse, pou n pa al di pastè a di nou vòlò. E sa fè ri men se vrèman malere. Men nou pran, nou pa vòlò non, men nou pran lè lougawou ak lè vòlè a, lè zenglendo. E sa se lè lougawou ak lè zenglendo. Nou pa ka nan lari lè sa. Mwen menm, si m soti lakay mwen a uitè nan maten, sizè m antre lakay mwen. Ou mèt tande lari a ap kraze. Si w tande a, menm lè midi lajounen, menm lè si w tande a midi, gwo jounen, solèy cho, dezè, twazè, katrè, yon Makenson ki mouri nan lari a, li pa mwen. E avantaj ki genyen, m bo gason pase nou, m byen kanpe pase nou, e gen bagay m p ap di ankò. Epi yo koke yo met dam. Malgre sa, m kontwole tèt mwen. Nou menm nou nan lari tout lè. Sa n ap chache?